Soraya. Anben papa, sa w gen ou. Non, sa m la se pa sa. Jènòm, sa k mete w la? Bon papa, sa w gen ou fè tout bri sa yo konsa. M konnen se ou menm ki di m piga m pale nan lari a fè. Pou Jezi, sè nou Esta, fè l non. Ou se yon Dye vivan, si gran obeyisan. Kote m pase, m ap pale de grandè. Ou te vini sou tè, ou aksepte vèse san. Ban m prèv lanmou, pou lemond wè valè. Yo te kloure Jezi sou yon kwa, ak yon kouwòn pikan sou tèt li. Nan mitan de asasen, yo te kloure pou menm kòz. Gen youn nan yo ki te pran lapawòl, li te di, se pa ou Kris la? Lòt la menm, li te reponn, li di, genlè ou pa pè Bondye, nou menm nou fè sa n merite, men li menm li inosan. Epi li di, Senyè Jezi, sonje mwen nan wayòm ou. Jezi. Gade, depi maten w chita la, rete nan telefòn, nan laptop, ou pap regle anyen ankò. Ebyen manman sa ou wè m fè la? Ou gon bagay m ta pral fè? Men lajan pou fè manje pou kite pou nou, mwen m ak papa w n ap sòti. Lè n vini la pou n pa jwenn manje a pou w wè kisa m ap fè w. Kote nou pral la? Oh, mwen nou granmoun n ap sòti mwen kote nou prale. Ben ok. Dòmi boo, dòmi, dòmi, m konnen n ap vin jwenn manje. Pati pati nou. M tande m pa fè anyen, m pa konn sa m ta pral fè. Chak kon fè manje, bagay sesi sela. M pa konn sa m pral fè pou yo la mwen menm. Papa sa tout manje anpil. Yon ti kal manje m pral fè tou, m pa pral fè anpil tou. M ka fè tjou. M al achte. Sa m pral achte la? Ta m ta achte bagay mwen manje an avèk kòb la epi m ta achte yon bagay. Oh tann dat misye mete m kanpe la, li pa janm retounen. E m son moun ki pa gen pasyans, m pa ka ret tann moun, pito se moun ki ret tann mwen. Ah, de tout fason m pa t kanpe an ven non, gade yon bèl timoun k ap vin la. Bonswa bèl ti demwazèl. Bonswa. Ki jan w ye, w anfòm? Anfòm. E m pa konn èske ou ka akòde m kèlke minit nan ti tan w, m gon bagay ke m ta renmen eksplike w. Non, papa m pa vle m kanpe nan lari pale a moun. Li toujou di m depi yon moun bezwen pale avè m, li ka vin lakay mwen. M pa konnen, se tou prè la m rete, se yon bagay m sot achte pou m al fè manje pou yo. Ou ka al lakay mwen, men m pa ka kanpe nan lari pale a moun. Non, sa pa gen pwoblèm, m al lakay ou. Non. Ok, pa gen pwoblèm. Wi, m pral ansanm avè w. Ben, ok. Se pa pou ou lakay ou. Mete w alèz, ou ka chita. Ok, dakò, mèsi. Ok. Bon, m al nan kwizin nan. Aprè sa, ma belle, e ou anfòm? Enhen, mwen anfòm, gras Bondye. Ok, men souvan m konn wè w nan zòn nan, w ap mache, kidonk m konn gen enkyetid rive sou ou pou m ka salye w because mwen se yon moun ki pè desepsyon e kòm jodi a mwen m pap ka sipòte ankò m reziye m m fè w apwòch la, ou ka di m kijan w rele? Tèt chaje, ou konn wè m nan lari? Wi, m konn wè w souvan. M rele Soraya. Wi, m pa renmen pale avèk moun nan lari, kanpe pale nan lari avèk moun, paske papa m toujou di m piga m pale avèk jèn gason nan lari. E se sa k fè m chwazi vin mennen w lakay mwen pito, paske se sa l di m. Jis ou ka mete w alèz, an pasan ou pa bezwen anyen, ou pap bwè anyen? Non, ou pa bezwen enkyete w. Ok, Lesansyèl la se jwenn chans pou m pale ansanm avè w. Men, papa w poko ap vini, ni manman w? Non, yo poko ap vini. E menm si yo t ap vini tou, m pa kwè papa m te ka di anyen paske se li menm ki toujou di m pou m pa pale avèk moun nan lari. An pasan, ou pa di m non w tou non. Mwen menm, m rele Souveren. Souveren? Souveren? Kiyès ki ba w non sa? Papa w oubyen manman w? Non, mwen menm ki chwazi l. Men ou gen yon lòt non papa w ak manman w te ba ou? Non, m chanje non. Ah, tèt chaje. Ebyen oke. Wi! M fè twòp tan pale la. Papa m kite pou m fè manje pou li. Papa m tèlman renmen manje, eskize mwen. Papa m tèlman renmen manje, si m pa fè manje sa lè l vini l ap touye m. Tande, tande Soraya, m pa konn si sa pa yon pwoblèm. Mwen se yon moun ki trè ouvè, ou di m ka mete m alèz, m pa konn si m ka al avè w fè manje a. Pa gen pwoblèm non, men si se pou papa m vin jwenn manje a, ou ka vini. Mezanmi papa m ap touye m. Ebyen ok, dakò. Ou mèt vin. M ka antre? Wi, ou mèt antre. M pral fè manje. Mezanmi! Si m pa t fè manje sa l ap di, ey! Chita la. Men. Si m pa t fè manje sa la, papa m t ap touye m wi. Granmoun sa tèlman visye. M byen kontan m t ansanm avè w, m te ka ede w because m pa t ap renmen w fòse ou menm sèl. E ou p ap manje m? Ou di m ou p ap manje, ou pa manje lakay moun? Non, m manje kay moun wi. E sitou ou menm se yon moun presye mwen, m t ap byen renmen manje lakay ou. E poukisa ou pa manje? Men m poko ap fè l kounya. M poko ap manje kounya. Ah ebyen ok. Aprè sa aswè a, di m non kòman w ye ak etid ou, bagay sa yo. Bon, ou konnen n ap bouje timidman. Mwen ok kaye, devwa, bagay m gen pou m fè yon pakèt bagay. Bon. Ok, se enpòtan. E ou menm? Non mwen menm m fini ak bagay sa yo deja wi. M jis nan yon, m ap pran yon ti kou pwofesyonèl la paske etid la sèlman p ap ka reponn a. Mwen menm, menm lekòl la m prale la papa m pa vle pou m ale chak jou li menm ak manman m y ap joure m pou m marye si m pa chache moun pou m marye e sèl sa y ap di m. Moun sa yo anfen. Yo ta vle w marye? Wi, chak jou y ap di m pou m marye. Men kòm se pou la premyè fwa m pale ansanm avè w, èske w wè m nan sans nan yon moun ke w t ap chache pou fè yon vi avè l? Oh, m poko ka di w bagay sa. Manman m ak papa m ka pale men m poko ka di w jan de choz sa yo. Poukisa? Pou anyen m jis poko ka di w yo. Bon, kòm men menm lontan m konn wè w m apresye w, kidonk ou menm ou pa t konnen m deja, m pa ka di w pwofon men m te di w m renmen w. Oh! Sa m wè la Soraya? Anben papa sa w ap genyen ou. Non sa m wè la se pa sa. Jènòm sa k mete w la? Bon papa sa pou w fè tout bri sa yo konsa. M konnen se ou menm ki di m piga m pale nan lari avèk moun pou m depi m jwenn yon moun an moun ap pale avèk m. Men poukisa lè m la ou pa mennen moun se lè m pa la? Ou konnen m poko ap vini? Sa k mete w la jènòm? Non, sa w panse sa w panse a e pa sa. Kòman sa m panse a e pa sa? Anben papa, e pa ou k chak jou w ap di m pou m marye pou m mennen moun andedan kay la? Cheri ou pa bezwen pale. Baby nou pral pale aprè. Ou konnen. Kisa nou pral pale aprè? Ou konnen ki fi nou gen baby. Tou senpleman nou jis te bezwen yon moun pou li paske li la li pa janm gen mennaj. Nou te bezwen yon moun pou nou te marye l antanke jenòm nan la. Kisa nap fè? Nap kenbe rad li, nap kenbe telefòn li, epi nap tann paran l vini. Kounya pou paran l vin depoze? An men wi! Pou paran l Jenòm banm mayo sou a, banm mayo sou a banm telefòn. An men kounya poukisa tout bagay sa e vòlè moun. Ey fèmen bouch ou la m va frape w la. Moun nan vòlè. Banm mayo sou a. Gad on koze. Banm telefòn. Epi tou sòti rapid al dèyè pa m. Vin pou vin depoze. Mete w deyò. Papa! Epi tou ou menm. M pral. Papa sa w fè la pa bon non m pa renmen sa non. M pa timoun piti m pa renmen sa. Sa w fè la papa? Frekan. Sa w gen pitan m? M mouri jodi a.